recueilli de yon source sûre, il est demandé, e mesye Ariel Henry, ok, ta deja mande a minis jistis la pou l remèt demisyon l. Ariel Henry, wi. Wi. E Poukisa la a? Tout ekip CSPN nan, nan kouri. Sòti la, Exaü. Sa ki gen a wè avèk zak lanmò, zak sasinay ki fèt sou Jovenel Moïse la, tout ekip CSPN nan, FBI ta mande pou ke yo mete tout moun sa yo sou kote. Se sa wi m te di talè a, Pèmèt tout. Lis nou tande lapolis, moun ke arete, moun ke lapolis ap rechèche, a poko janm anyen menm. Sòti Esaü! Cette liste, il s'agit de mesye Gonzague 2, ki ta sipoze gen yon interdiction de départ contre li. Kisa? Gon, se pa gentan ale deja. Gonzague 2, ki te responsab ministè de l'Intérieur et des collectivités territoriales. Gwo deklarasyon fè la wi. Mesye Rockfeller Vincent, kòm se li menm ki ta sipoze pase enstriksyon a komisè gouvènman an, FBI ta mande aske yo mete moun sa yo sou kote pou yo tann lajistis. Sòti m la. Rockfeller Vincent, le directeur général de la police nationale, mesye Léon Charles. Kisa? Le secrétaire d'État à la sécurité publique. Sòti m la. Vous écoutez Matin Débat. L'inspecteur général de la police nationale. Kisa? Moun sa yo. Oh! Le responsable du service de renseignement de l'USP. Enfòmasyon. Mesye Jean Antonin, e m bliye rès la. Ok, m pral ba w rès la talè. Mesye Antonin, FBI ta mande aske moun sa yo, yo mete yo a la dispozisyon de la jistis. Sòti m la men. Donk, tout, e mesye Claude Joseph ki te jwe wòl premye minis. Claude Joseph, lansyen premye minis Claude Joseph, ta sipoze, ansanm avèk tout moun sa nou site la, ret tann lajistis pou reponn kesyon sou zak sasinay ki fèt sou prezidan de la repiblik la paske yo ta gen bagay pou yo di lajistis. Isi, Maten Deba. Nou pa fè enfòmasyon, nou pa fè nouvèl, nou sèlman bay sa ki genyen nan aktyalite a. Men sa m t ap di talè a, lè n fèk kòmanse emisyon, lè n kòmanse fè analiz nan sa ki gen rapò avèk kesyon eleksyon, alò wè nou kòmanse avèk kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. Pral gen kouri. Gwo kouri. Pral gen sezisman. Non, ka gen sezisman, pap gen kouri. Wi, pa gen kouri ankò. Wi, men ki kote ou prale? Wi. Pral gen sezisman. Si se dcpj isi. Sa pa vle di, sa pa vle di menm la tout. Wi, ke yo koupab, ke yo, se sa, non. Ni menm jan, o menm tit ke tout lòt moun ou wè ki genyen manda, ke yo arete deja, se sont des présumés. A pa vle di non. Men, ekoute, madam, mesye, menm jan avèk Martine Moïse. Ok. Li menm tou fò l, fò l Martine Moïse, wi, Martine Moïse, donk, fò, li ta twò senp. Li ta twò senp pou premyè dam nan nèg di ke li menm san vagabon nan dekouche, li wè bòt nèg yo e ke li te endispoze. Bon, ou te endispoze epi ou wè bòt yo. Oh. Bon, ou te endispoze pou wè bòt. Genlè anvan l endispoze a, li te wè bòt yo. Li te wè bòt yo. Pe ka wè bòt yo ti jou a li te wè non. Non, anfas li. Non. Ou konnen jeneral, bon, si l kouche atè a, pito l te di, e bòt jòn nan li wè. Pito l te di li te tounen yon bagay epi li pa t konnen anyen. Eksplikasyon sa yo, lajistis p ap kenbe. Non, ekoute madanm, mesye, li t ap twò senp. Vrèman senp. E bòt kanpay la li te wè. Paske madanm, se premye temwen an, wi, byen maten nan tout. Li t ap twò senp, madanm, mesye. Men koute, se yon lojik li ye. Men m kwè nou repete tout bagay sa depi lontan. Li t ap twò senp, li t ap twò senp. Paske se nou menm ki di l, yo pa okipe nou. E premye temwen an, wi. Li t ap twò senp epi kòm Nado pou, anfèt, odisyon premyè madam nan, li rezime a sa sèlman. Li te kouche anba kabann, li pa wè anyen, li pa wè figi, epi se bòt yo l wè. Antonin, epi sa fini la. Antonin Jean Eric, responsable du renseignement au niveau de la présidence, au niveau de l'USP, se yon ajan de l'USP, se misye ki responsab ransèyman. Sa anraje wi mesye. Ok, misye gen anpil lajan nan men l. Sa di m la? Antonin Jean Eric alias Gwo Eric. Gwo Eric wi. Antonin Jean Eric, alias Gwo Eric, ajan de l'USP, enben misye sou laselèt, ta sipoze sou laselèt, y ap chèche misye yo pa ka jwenn li, jiska prezan pandan m ap pale la, enfòmasyon ta fè kwè ke misye gen anpil bagay nan men l, e l gen anpil enfòmasyon pou l bay lapolis. Kòm responsab entelijans gen bagay pou di. Antonin Jean Eric. Lè w di 6 mwa li prèske ta remonte a 7 fevriye, ou la? Wi. Ok, paske depi 6 mwa madam mesye, donk planifikasyon sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, donk fò gen yon ti bagay kanmenm. Non, ou pa ka pa konnen anyen, amwen ke w nil kòm responsab de rансèyneman. Mwen menm. Ou pa ka pa konnen anyen. J'ai été au palais. Hier matin, j'ai été au palais. Voilà. Au cabinet du président, au cabinet du président de la République, Boniface Alexandre, au cabinet de Maître Brunache. Donk sa vle di ke m konn sa m ap di a. Depi yon wòch tire sou Chandmas, fò m konn moun ki tire wòch la. Fò responsab entelijans lan dwe konnen. Li ta dwe konnen. Ou konprann? Mannnik, mwen menm pèsonèlman, m gen de nèg la ki gentan ban mwen enfòmasyon. Deja. Ozalantou di prezidan. Fò l konnen. Fò l konnen. Alevwa pou Badio pèmèt la l anfèmen yon kay nan espas prezidan an. Pa posib. Ki radòt sa? Pa posib. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sa k ap pase? Sa k ap pase? Nèg pa ka di m ou pa konnen la, vre. Pa posib. Non. Non, wi, se. Non, la, oh. Non, pa ka pa konnen. Ou bay esplikasyon klè. Klè. Ok, kote w te ye, sa bagay la. E sa k fè FBI pran bagay la an chaj. FBI pran bagay la an chaj. Depatman Deta mande FBI pran bagay la an chaj nèt. Jiska la finali, jiska la finalizasyon. Ekoute, Etazini Damerik gon responsablite nan sa la. Klè. Non men sa m ta pral di la Louko. Koute, si Etazini di Lamerik Ozameriken, hein, e li toujou fè efò, ou gen dwa pa wè kote l ekri, men li toujou fè efò pou sa respekte. Nan figi l la, pou asasine on prezidan nan eta sa. A monchè, a monchè. Li gon responsablite mon frè. E answit, mezanmi, nou bliye ke peyi a Nasyonzini ladan l depi le retour du président Aristide. Se yo menm ki la. Wi, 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 wi. Se yo menm ki la. Sa pa, sa pa, ekoute, m pa konnen, m pa konn pou lòt bagay, men kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, peyi a dwe konnen, e fò peyi a konnen. Sa n klè sou li. Ok? E peyi a dwe konnen, e fò peyi a konnen. E menm efò k ap fèt pou limyè fèt sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, fò menm efò sa fèt tou pou n konnen sa k te pase donk nan masak Lasalin. Fò menm efò sa fèt tou sou kad nan kad asasina donk mèt Monferrier Dorval. Fò menm efò sa fèt. Jodi a se yon prezidan ki asasine, pa gen pwoblèm, oke, fokis la mete sou prezidan an, men menm efò k ap fèt la, oke, pou jwenn limyè, pou fè limyè sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, fò menm efò sa fèt tou, oke, pou nou konnen sa k te pase donk nan masak Lasalin e egalman donk nan kad asasina donk mèt Monferrier Dorval. Dosye eleksyon. Vous écoutez Matin Débat. Matin Débat. E Madam, mesye, sonje ke Matin Débat te pale e Matin Débat toujou pale. Nan sa ki la kòm sitiyasyon, pèmèt a tout José Lexidor, Esaü César, Sam, sa ki la kòm sitiyasyon, w ap wè Daniel Foot, donk ameriken yo retounen bal la, donk nan kan ayisyen yo. Ayisyen yo. Ou la. Ameriken yo retounen bal la nan kan ayisyen yo. Daniel Foot rankontre yè Edmond Bocchit, Edmond, wi. Anbasadè Dayiti, donk Washington. E kesyon te klè. Konsansis, konsansis, konsansis antre les acteurs haïtiens et la société civile haïtienne. Nou te analize kesyon yè sou tab Maten Deba. Nou te prezante w jisteman donk tablo a. Ann fè yon rapèl rapidman. Nou ta genyen pratikman 5 a 7 antite ki la a k ap goumen. Yo chak gen yon pwopozisyon nan men yo. Y a le groupe du sénateur Joseph Lambert ki gen yon pati nan senatè yo ki avèk li. Ki an pòl pozisyon. Ok, ki genyen 200 òganizasyon e plis regwoupman politik, donk ki pratikman sipòte demach pou l ta vin prezidan pwovizwa. Y a le groupe de Edgar Leblanc Fils, ladan nou jwenn Edgar Leblanc se OPL. OPL. Nou jwenn lekip de OPL, Fusion pwobableman, ki kanpe donk dèyè Edgar Leblanc, il y a le groupe de Pépé Dumont, Patrice Dumont, sénateur Dumont, ki la. Epi ou vin jwenn des positionnements. CRAPEPS ke nou pral li pwotokòl dakò yo a la, donk toutalè, ki se yon gwoup de 77 depite, ok, ki la. Tout lejislati konfondi oubyen dènyè? Ki bay yon pwopozisyon tou. Dènyè 50èm nan? Ki yon lòt pwopozisyon. Yon lòt pwopozisyon ke nou pral li toutalè. Genyen Batona a ki fèk pran pozisyon la nan moman an. Gen inivèsite a. Gen inivèsite a. Inivèsite Kiskeya. Wi. Ok. Epi, avèk diferant lòt òganizasyon, madam, mesye, jodi a ki pran pozisyon. Si w di inivèsite. Sou kisa? Ki pran pozisyon, Josué Lexidor, pou gen yon prezidan pwovizwa, yon tranzisyon avèk yon kabinè ministeryèl. Gen de ladan yo ki kwè ke se yon tranzisyon de 12 mwa. Gen dot ki kwè ke se yon tranzisyon de 18 mwa, gen dot ki kwè ke se yon tranzisyon de 24 mwa. Mentnan, il fo ke tout aktè ayisyen yo, sa m sot site yo la avèk lòt, pami tan dot, la sosyete sivil pami tan dot, fòk yo antann yo sou yon bagay, epi pou yo di, Daniel Foot! Men kote n prale. Lè l ap rive vandredi, paske l ap antre la nan wikenn nan, pou yo menm yo di Daniel Foot, Men kote nou prale, men sa nou bezwen, men sa nou vle. E Ariel Henry gen yon pwojè dakò avèk li menm sèlman plis yon lòt CEP. Trè byen. Yon pwojè dakò. Trè byen. Ke n genyen la, li voye ba nou. Mesye Ariel Henry kòm premye minis, li gen yon pwojè dakò pou yon gouvèneman monosefal, a li menm sèlman kòm chèf, kòm chèf leta. Alò se la, se la m pral rive a madam mesye. Ok. Men, antretan, avan w rive, selon enfòmasyon m genyen anba tab la, se SDP ki pran pòz l ap sipòte prezidan Mecène ki nan rankont avèk mesye premye minis dènyèman la, ki lonje l bay premye minis lan, di premye minis lan ale konsa. Donk sektè demokratik la sanse ap baleye tout moun. Baleye tout moun. Epi l ranmase bagay la. Pou ranmase Ariel nan men l. Ok. Men koze a. Se la m t ap rive a madam mesye. Mentnan, si tout aktè yo pa antann yo pou vandredi oubyen pou wikenn nan, lè Daniel fout vini pou yo di l men sou kisa ke nou antann nou. Klè. Tande byen wi. Si tout aktè yo pa antann yo pou lè Daniel fout vini vandredi pou wikenn sa a pou yo di l men sou kisa nou antann nou, Etazini Damerik ap oblije avanse. Kouman mwen di yè nan emisyon Maten Deba ke fòk nou toujou raple n de sa, Daniel Foot a travay, a deja travay avèk tout aktè yo la deja. Tout aktè politik nou wè la yo. Daniel Foot travay avèk yo deja. Li konn tout. Li konn tout. Ok. Paske li te nan kabinè Kenneth Merten, lè Kenneth Merten te anbasadè Pierre Mathieu Ladoute. Daniel Foot konn tout. Ok. Pa gen okenn aktè la Daniel Foot pa konnen. Foot konn tout. Li konn kisa yo vle, li konn tout sa yo ka fè. Mentnan, si konsansis la pa jwenn, ke mwen menm Louko Désir, ke sa e pozisyon pèsonèl mwen, mwen doute fò ke opozisyon sa ap janm antann li. Mwen doute fò, paske. Bon, chak jou k pase gon gwoup k ap gon pwopozisyon. Men la ankò, ou pa wè, li te, o debi te gon sèl moun, se te Joseph Lambert avèk yon pakèt pati politik ki te bay, Sena bay. Aprè ou vin jwenn Edgar Leblanc. Yo santi Lambert ap double yo. Yo vin gon Edgar Leblanc. Aprè sa ou vin tande gen Patrice Dumont. Men kounye a ou wè chak sektè ap eseye fè pwopozisyon. Ou wè se tounen n ap tounen an won. Tout sa k ap fèt la deja, li te fèt deja wi. Ak kay nons lan, li te fèt deja. Li te fèt deja. Tout sa w wè k ap fèt la, chak sektè, ou pral wè gon alò, chak sektè pral vin avèk yon pwopozisyon. Chak sektè pral vin avèk pwopozisyon. Se tankou ravèt. Menm bagay la. Se tankou ravèt. Menm mouvman an. Yo pa ka manje manje a. Y ap gate manje a. Mesye, m garanti w, si se pou. Mwen doute fò. Si se sou sa n ap tann, alò, mesye Foot k ap vin la, si l konnen se yon bagay tou prepare l ap vin jwenn, li mèt tou rete, li pa bezwen vini. Ok, ann ale. A e menm bagay la k ap fèt. Mwen doute fò ke opozisyon ki la a ap kapab jwenn yon antant. M doute fò. Mentnan, si pa gen yon konsansis, si yo pa vin avèk yon pwopozisyon klè kote ke yo tout, yon pwopozisyon enkliziv, yo tout dakò sou sa, sou yon bagay, yo di Daniel Foot, men sou kisa nou dakò, Epi blan pral siyen epi nou derape. Senaryo ke w wè Ezayi pale de li a la, se la n prale. Klè. E Joël Lòkè, Joël, e voye ajenda e Daniel Foot la pou nou, anbasadè la. Voye ajenda ba yo Maten Deba. Joël Lòkè, e kontakte nou, e voye ajenda pou nou paske nou konnen ke l ap gen pou l rankontre avèk direktè jeneral lapolis la, ok, sou kesyon sekirite. L ap gen pou l rankontre avèk premye minis lan, Ariel Henry. L ap gen pou l rankontre avèk prezidan sena a, ki se Joseph Lambert. Ok, sa yo se yo nou konnen deja. Donk nou bezwen konnen egzakteman lòt ajenda, rès ajenda a, paske nou bezwen konnen l pou nou kapab enfòme popilasyon an. Poko non, pèmèt mwen. Senaryo nou wè Ezayi pale de li a, kote ke Ariel Henry ap rete kòm sèl chèf, kòk, chèf nan baskou a, kòk de la baskou. Ok, enben se la ke blan prale. Gon bagay ki pa dwe echape nou. La sortie du Conseil électoral provisoire hier. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Sa pa dwe echape nou. Yon lòt ajenda. Ok, sa pa dwe echape nou. Se paske, pa bliye madanm, mesye, wè sòti Konsèy elektoral pwovizwa yè a la, kote ke li voye kalandriye elektoral remanye a bay premye minis lan, kote ke konsèy elektoral la pwograme eleksyon premye tou la pou le 7 novanm 2021, ok, sa pa dwe echape nou. Ou konn poukisa? E, piga n panse ke konsèy elektoral pwovizwa a, demach li a. Li an ven. Non, li fè l pou kont li. Ah non, monchè, li di, monchè. Menm lè Ariel Henry sòti yon pwotokòl, li sòti avèk yon pwojè dakò, li di ke avèk yon lòt konsèy elektoral, men se politik k ap fèt. Politik k ap fèt. Li pa fè l pou kont li. Sa vle di ke si aktè politik ayisyen yo pa jwenn yon konsansis nan wikenn nan, pou yo di Daniel Foot, men sou kisa nou antann nou, eleksyon ap fèt le 7 novanm 2021, madanm, mesye. Ba tèt ou klòch. Alò, paralèlman. Avèk pati ki enskri deja yo, avèk moun ki vle, kandida ki vle yo. 119 pati politik. Ok. Pami yo RDNP. Ah wi. De Eric Jean Baptiste ki se yon mèt bòlèt, ki konn jwe bòlèt, ki konn kou, k ap veye kou. Li p ap fèt konsa. Ah, men Pè Maten, Pè Maten, ekoute Pè Maten, peyi a pa ka kanpe. René Préval te fè l li. Pè Maten, pa René Préval te fè l. Mwen Himmler Rebu ki ekri premye minis la. Peyi a pa ka kanpe, Pè Maten Latout. Ok. Wi, men. Peyi a pa ka kanpe. Ekoute, si n pa ka antann nou, Pè Maten Latout, Jovenel Moïse se li ki te pwoblèm nan. Kounye a Jovenel Moïse asasine. Vwala ke on mwa kèlke jou, prèske on semèn, ok, palè nasyonal tou pa on prezidan. Kounye a men blan, se blan ki vin avèk on kòd met nan tèt nou tout, l ap rale nou tout pou n chita sou tab la. Di prezidan m ta Jiska prezan n poko kapab antann nou sou okenn pwopozisyon. Blan te toujou la, Louko, atansyon. Non men, ekoute, non, m ap pale de kontèks kounye a. Blan pa la. Non. Pa la kòmsi m te ka di w dèyè kamyonèt la, non. Pè Maten, m ap pale w de kontèks aktyèl la, kounye a la, jodi jedi 12 out 2021. Ok. Jodi a la. Ok, pa vini ak ou di blan an vini, non. Non, li te toujou la. Blan te toujou la. Pa gen pwoblèm. Mentnan, mentnan, mentnan. Gon maleng, pwoblèm Ayiti a se yon java oubyen maleng, m pa konn jan yo te ka rele l. Gon jan pou pran l, si w vle pire l. Wi men èske nou vle, èske nou menm nou vle l tou nou menm? Ekoute, ekoute. Paske koute, ou pa ka goumen okip nèg nan peyi, okip fanm nan peyi, ki pa vle chi a. Ekate yo! Ekate yo! Men se sa m di w wi. Ekate yo! Si yo pa ka antann nou mon frè, eleksyon ap fèt 7 fevriye, 7 Non men nou gon. Ou poko nan eleksyon la kounye a. Ou nan yon demach, ou nan yon demach, e lè w fin fè demach la, lè w fin met pouvwa a, se kounye a la yo pral lanse. KEP ap chanje. Wi! Li pa fèt san yo. An nou rete la. Li pa fèt san yo. Non, bon, yo pap kite li fèt san yo. Se demach la ki poko chita. Kou demach la chita, w ap wè tout nèg avanse. Ou panse y ap rete? Ki bò sa nèg sa yo la? Ou panse y ap rete? Yo pa te, se 4 an wi nèg yo fè antre yo menm la y ap goumen. Si opozisyon te antann li deja, pa t ap gen Jovenel, pa t ap gen asasina Jovenel Moïse non mon frè. Y ap fè plis. T ap gen depa Jovenel Moïse du pouvoir, li ka petèt ale an ekzil. Men wè se goumen, goumen ayisyen an.